Yo Walson, epa w pa soti maten an menn? M wè w fèmen kò w nan yon chanm menn, epa w pa soti maten an? Peyi Ayiti sa tèlman pa bon, e sa k fè m pa soti an wi papa. Yo, e pa manti non frè, peyi sa tèlman pa bon menn. Kèt, si nou pa pran bonè avè l menn, rive yon lè peyi a ap dezajere nan men nou wi frè. Wap mande papa, rive yon lè vòlè gen pou l al vòlè manje anndan bouch ou. Ou mounen l, y ap pase yon bal sou do pye. Ou vale l, y ap touye w. Bon, si w gon chenn lò nan kou w, priye Bondye pou vòlè a tou pran l, pou yo pa al kidnape w nan lanfè a. M te di peyi an pral kraze. Manman! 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 E de chantè pale. Pa rans kite isi mesye. Se twòp pou tè, ti komik paw la, ti komik ou renmen an, ti komik ou damou an, ti komik k ap met lajwa nan kè w lan, ti komik k ap ba w plezi an. Bon, fan yo, jodi an nouvèl m vin pote pou nou, m ap di n ke m p ap kontinye nan chemen ti komik lan ankò si nou pa ban m sipò nou. Mwen menm, pou m fè ti komik yo, nou travay anpil, nou lite anpil pou n panse pwojè yo e pou n fè yo tou. Konnen Ayiti se yon peyi ki pa gen entènèt, aplikasyon pou n travay ti komik lan, se a entènèt li mache. M ap di w pou sipòte twòp pou tè ki se ti komik pa w lan, kijan w ka sipòte nou? Ou ka ba n yon like lè w ap gad videyo an, abòne avè n, pataje avè n. Sa m te vle di nou, m ap kite nimewo m pou nou nan videyo sa. Pou si yon moun ta vle patisipe nan feyton n yo, oswa nan ti bout videyo n yo, oswa tou si l ta vle ankouraje nou pa mon cash. M ap kite nimewo m, ou menm ki ta renmen konn kijan pou travay ti komik, menm jan avè m, menm jan ak Bibi ak Ricky e Aria tou, Mickenson ak Olson 3 milyon, ou ka tcheke nou. N ap montre w kijan nòmal, n ap fè tout bagay pou ou. E gad videyo sa jiska lafen si w bezwen wè nimewo an. Ou ka avanse videyo an, ou mete l nan fen. Poutan nimewo an mwen bay li davans. M pa bay li nan fen an. M pa konnen. Swa m ka bay nimewo a nan fen an, oswa m ap bay nimewo an anvan fen an. Gad tout videyo a, depi w gad tout videyo a, w ap jwenn nimewo an. Yo, Mickenson, pandan m ap vin nan ti rak sa, gon pakèt chen k ap pede jape m menn. Gen youn ki manke mòde m fre. Vle pa vle, fò m tiye youn ladan. Revize pou mwen ankò. Sa w di w ap fè? Ou pa tande sa m di w lan, vle pa vle fò m tiye youn ladan menn. O o, chen konn touye chen?